Yo di nan lavi, ou pa konn kiyès k ap blo w. Toutotan w bezwen amitye dire pi lontan, fò w kenbe ekilib la avèk de sekrè. Enben, vin gade sa k rive de jenn gason ki te zanmi anpil akoz yon sekrè youn pa t kenbe. Men, kiyès ki bay misye pale? Baz, se fò mwen ye wi men, ou bliye men, ou bliye tout sa n konn pataje ansanm men. Yo, ou bliye tout plezi n konn ap pran yo men, pou kounya pou kòb men, pou w ap fè m sa. Ann swiv poukisa Gran May avèk Mike te rive nan kondisyon sa. Ann swiv. Tout bagay byen chè, nou oblije fè kòb. Ah, m poze. E, mwen m sa k fè m pa ba w baz, yon bagay m pa ka konprann de ou menn, ou sispenn mwen. Depi lè ou zanmi m nan menn, epi m pa ka gwo patnè m menn, m pa janm rekonèt paran l menm yon jou. Li pa janm di m men kot paran l ye oubyen yon moun ki pa rann bagay menn si l gon pwoblèm nan lari menn. Ah, anfen menn. Se sa k fè m pa ba w baz menn. Èske w panse nan relasyon n genyen kòmsi amitye n genyen an, e paran nou, paran m kòmsi ki pi enpòtan nan lavi nou? Men non. E pa sa, men si w gon pwoblèm pandan w ansanm avè m nan lari a, fò w konnen e ka pa w pou m mennen w. Ou pa konn lakay mwen menm? M konn lakay ou men m pa janm wè manman w, papa w menm yon jou. Yo men, depi menm, baz, e zanmi m ou ye, e frè m ou ye, men pa pale de sa avè m. Ann chanje sijè. A e pa sa tou monchè, e pa sa. E pa sa menm. Oh, si w zanmi m pa janm konn manman w, m pa konn papa w. Menm yon sè w m pa konnen menm. Ou pa ka di m kote w ye. E sèke m pa zanmi w vre menm. Ou serye la? Bon, kòman m je pa serye nan vre menm. Yo, ban m di w menm. E, esansyèl sèke m pa renmen pale de paran m, m pa renmen pale de sa menm a pèsonn. Sa k fè sa menm? Paske m gen bagay m pa vle moun konnen menm. Sa l ye, yon bagay ki grav yo mouri menm. Paran m pa mouri menm. Yo la. Pale de yo. Bon yo la menm. Yo pa okipe w? Yo, bagay la pi konplèks ke sa menm. E zanmi m ou ye baz, men m pap ka pale de sa, ok? Sa l ye menm, ti nonm? E pa kolonn ou m ye, sa w ap kache mwen? Ok menn, ou vle konnen? Ou si w vle konnen? Sa, piga lè fini apre ou pral di m ou chanje lide bagay ou pat panse sa ou pa konn. Piga w vin chanje avè m. Non monchè chanje menm. Ou serye? Ha? Bon, ok, dakò frè m, paran m Etazini zanmi. Ok? Talè kounya ou pral met nan tèt ou la m gen lajan e gran nèg mwen. Ah, pa vre monchè, pa met bagay sa yo nan tèt ou tande papa. Enben ok menn. Antouka menn, m gon bagay m pral jere pou matèt mwen la. Ou kite m la menn. Lè a rive m kite la. Antouka lè travay la redemare fò w vin travay. Wi m ap ba w sèvis se patnè m ye. Non w ap travay. Enben ok. Ya. Wè lavi sa mesye. Oh. Yo. A m pa kontwòl ou depi maten menn. E lè w chita poko tounen. Ah menn, m ap gad vye kay la menn, m pa ka jwenn materyo menn. Sa w konn menm di la menn. M ap fon, m ap fon, m ap fon veye, n ap wè pita. Kouzen, lari a danje m di w, atansyon. Wa byen enkyete w non menn, m p ap rete konsa m leve. Ebyen lage pye non papa. A tout papa l. So, yo gen ap vide lajan sou misye. E pa gen lè non, y ap bay misye lajan menm. So, sa n ap fè misye menm, n ap pran misye, n ap kidnape misye. Ok. So, ou toujou nan mouvman menm. Oh, kounya la, pi gad sa m fè a la menm. Nèg sa al reflechi epi l fè m mal wi. Antouka. Ebyen, sa k pase, n ap fè kou a nou de. Pa de pwoblèm monchè, sa k gen la, n ap fè kou a men solo monchè. Yo toujou la, wi papa. Mwen m wè w ap fè kaka. Kase, n ap kase. Oh, alèz monchè, alèz monchè, n ap fè, n ap pale lè fini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Epi pita m ap pase tcheke w papa. Ya, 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 ya. Enben, se mache. Kòman sa m gen? Yo, ou fè m sa menm. M pa konprann, kote w prale konsa? Non, yon kouzen m yo kidnape la, yo ban m yon komisyon pou m vini. Yon komisyon pou vini? Kote? Kote la? Kote la, vit, rapid. Yo, piga gad dèyè non, ale rapid wi. Shit. Manman w te gen tout bagay sa yo, piti. Yo jè. Kounye a w serye? M te janm pa t serye. Shit. Damn. Sa w fè, sa w fè? Hein? Sa w fè? M pa bezwen misye ankò non, sa n ap fè avè l? Baz, ou pral tire m pou apre w fin pran tout kòb la menn. Yo, sa non menn, kiyès ki bay misye pale? Baz, shit. Ou bliye menn, ou bliye tout sa nou konn pataje ansanm menn. Yo, ou bliye tout. Gade yon kaka mesye, gade yon fucking peyi mesye. M ale papa. Plezi n konn ap pran yo menn, pou kounya pou kòb menn pou wap fè m sa menn. Yo frè, frè jan m te ansanm avè w frè. M pat gen rezon, m gen rezon m pat vle pale de bagay sa yo menn, m te gentan konnen sa ap fini mal kanmenm menn. Shit, ti m la tou frè. Yo, yo, ban m chans lan non menn, ou pran kòb la wi menn. Fè yo tire w pou kisa menn. Jan m te ansanm avè w. Ou serye menn wap retire lavim apre ou fin dechèpiye paranm menn. Oh non pa fè sa.